Kansè se yon vrèman maladi. Ou gen dwa gen kansè la a, ou pa janm konnen ou gen kansè. Se lè ke li deklare ou pa ka sipòte. E lè kansè pran w, se nan zo l ap manje w. Se yon maladi, se nan zo, nan zo do, nan pye, nan l ap manje w. Ou konprann? Sa vle di li gentan manje tout kalsyòm yo, tout globil blan ou gentan ale, depi tout sa yo, depi ou tande yo di w metastaz, ki vle di li spread, li gaye nan tout kò w, pa gen pyès operasyon ankò yo ka fè. Menm si w wè yon doktè ta di w l pa fè operasyon, konnen se lajan w l ap manje, espesyalman an Ayiti. So, pran swen tèt nou, epi tou, pou li menm pou, tankou si nou konnen nou malad, nou gen tansyon, make sure nou pran medikaman nou, nou mache espesyalman, nou fè sik, mache, mache pou sik la soti nan san nou. Kèlkeswa sa nou gen, epi pran ti vitamin tou, pran ti magnezyòm, nou pa ka dòmi, pran magnezyòm, tout sa yo ap ede nou, pran mòltivitamin yo, y ap ede nou. Ou santi w pa alèz, pran yon grenn, ou santi bò tèt la, ou di ok, pran yon aspirin. Aspirin nan l ap ede san an pa bloke, l ap ede san an pa fè boul. Epi mache, yo rekòmande pou nou mache 15 a 20, 30 minit pa jou. Menm si se devan kay la, ale, ale tounen, fè yon ti mache. Sa ap ede nou. M toujou ap di nou sa, fè sa. Fè sa paske l ap bon pou nou. E.